Mwen rele Mikey. Mwen leve nan yon fanmi kote mwen pa jwenn sipò okenn moun. Aprè tout imilyasyon mwen pase nan vi m, mwen te kenbe e rive fini etid klasik mwen. An 2018 mwen pa t deside bay vag malgre mwen konnen mwen pa gen espwa. Mwen te tante chans mwen nan inivèsite e mwen te soti loreya konkou lan. Malgre tout soufrans, kalamite, m pa t chwazi abandone. Mwen te toujou konnen ke yon jou kou jodi an, jou pa m nan gen pou l rive. Mwen te toujou mete Bondye nan tout sa ke m ap fè, pou l toujou akonpanye m nan bon tan kou nan move moman. Malgre tout imilyasyon m te konn pran lekòl mwen, nan katye m, m pa t ka peye lekòl, m te konn al fè jounen nan garaj pou m te kapab fè kòb, pou m te kapab peye inivèsite m, paske m te toujou reve yon medsen. Aprè tout sakrifis, pèdi nwit pa manje, ebyen jounen jodi a m kapab di wi, mwen rive moun mwen te toujou reve an. Pa gen anyen ki enposib zanmi m, ou sèlman bezwen mete plis motivasyon, kwè nan tèt ou, pa pè echèk, pa gen anyen k ap rantre vin jwenn ou, se ou k pou al chèche l. Anpil jèn abandone rèv yo paske yo pè echèk, paske yo pa kapab ankò. Men zanmi m ap di w, jounen jodi an leve, si m ka moun mwen ye la, ou kapab tou. Ann al dekouvri bèl istwa sa avè m, La jalousie. Se menm, ou lopital, ou nan telefòn, se yon ijans menm. Yo, ann pale tande papa, gen bagay serye pou n pale menn. Ah, Flaggy monchè menn. Poze m nan telefòn mwen dènye lè l ye menn. Yo, ou pa wè menn. Lè a gentan rive, mwa a gentan rive sou nou la papa. Yo poko peye nou non menn. Ou gen pou wè yo gentan peye misye deja. Epi nou menm la, yo genlè panse dlo k nan moto yo. Yo, m pa pran bagay sa non papa. M pa pran l non menn, m pa ka kontinye konsa menn. M pa ka kontinye baz. Yo, sa k pase menn? Fò tann tande papa, se premye fwa sa rive isi a. Ou mèt tann. Tann kisa menn? Yo, demen weekend, m gen ti fanm pou m jere. Tann kisa ankò? On mwa m gen demen m ap tann la papa. Men m ap tounen pou atann. Non monchè. M pa nan bagay sa papa. Fò w jere menn, demen weekend baz. Depi tann dat m ap tann jèn fanm sa pou l vini, li pa janm vini. E mwen menm m bezwen sòti, se lè k ap mache sou mwen. Adje, pitit fi wè la. Kounye a vagabon li ye la wi, avèk vye djed sal li a wi, avadra gran chemen nan li ye la wi. Gade yon tenten mesye. Kounye a jèn fanm nan leve depi maten l sòti, mwen menm m bezwen sòti, min gentan katrè sou mwen m pa ka sòti. Hey! Mele nan Pòtoprens avèk jèn fanm sa. Oh! M sezi bagay sa. Flaggy poukisa w pa ka tann? Fòk ou tann menn. Menm mwen menm la se tann m ap tann. Ou konsa menm, depi mwa a rive, ou cho, ou cho! Menm mwen m bezwen ti kòb mwen tou pou m al, ou konnen. Madanm nan lakay la, timoun yo lakay la, fò m pot kòb nan kay la. Fòk ou tann tande papa. Sa se ou menm. Mwen m pa kanpe konsa. Kòm ou di m poze m, m poze m papa. M tèt frèt. Konprann? Sa k ap fèt la mesye? Kòman nou ye la? Oh anfòm wi dòk, sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Nèg anfòm wi papa. Di m non, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Bon nou konnen yo nou frè m lopital la la, pale ansanm avè m non, sa k ap fèt? Flaggy. Bonswa manmi. Bonswa manmi cheri. Bonswa. Oh manmi, sa w kanpe ap fè la? M pa konn abitye w a kanpe la, sa k pase? Ban m di w menm jèn fanm, depi maten w leve w sòti, menm travay ou pa fè anndan kay la, kote w te ye? Hein manman enpav. Jèn fanm pa konn enpav konsa non, ou pa lave veso, ou pa bale, ou pa pase twal mouye. Sa k ap fè yo pou ou gen sèvant ou la? Di m non. Oh oh! Kote w te ye? Ah dòk, ou konnen, nou la n poze, n ap frape, sa k ap bay la menm? Monchè, doktè, m te byen bezwen w papa. M te byen bezwen w menn. An pasan, operasyon w te fè lotrejou a menn. Monchè, pou eta m te wè maladi a te ye, pou remete l sou pye l, pou jan bagay yo te grav menn, ah, m felisite w anpil baz. Mèsi anpil wi zanmi m. Enben mesye, se nou k zanmi m, se nou k pou felisite m. M pa gen lòt moun ankò. E sa m toujou di nenpòt moun, kèlkeswa sa w ap aprann nan lavi mesye, Pran konsèy sa, bay tout tan w, bay tout san w. Èske w konprann? Paske man, m sonje lè m te nan medsin, mesye, m konn rete grangou. M konn pa manje, baz, pou m aprann sa m ap aprann nan. M fè nwit, m tèlman malad, pandan m lekòl wi, de je sa yo antre nan tou. Men jodi a, se fwi travay mwen m ap bay la jounen jodi a. M fyè de li, mesye. Se pa tout gason, se pa tout jèn non, mesye, k ap felisite yon lòt nèg parèy. Mèsi anpil. Anpil love, nou se kè m. Doktè, m trè fyè de ou. Si m ka wè w bay malad sa lavi, apre Bondye nan syèl la se ou menm. Talè a la m sot ap pale a Flaggy de sa. Kenbe la. Ou t atann mwen rive lakay lan, e menm kote nou prale. Sa w te bezwen fè m wont devan zanmi m nan? M pa renmen sa non manman, m pa renmen lè w fè m sa, m pa renmen l. Fò w chanje bagay sa, m pa renmen l. W ap vin di lakay pou m te rive lakay m te pale avè w. Jèn fanm ki sanwont nan lari ou pale avè l, w ap pale avè l a de, nan mitan moun ou pale avè l, manman sanwont. Kounye a nan bouda djedwe w sòti la, manman enpav, gad figi l. Tout jounen son djed, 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 djed kisa? Jan m peye lekòl chè pou m peye inivèsite pou m kole nan bouda w avadra? Hein? Sa w jwenn nan, sa w jwenn nan nèg sa? M pa wè kisa w jwenn nan plis lakay li non. Manman enpav. Mwen pa wè nèg, mwen pa wè papa w, ou pa wè papa son tip de byen ye, ou janm wè m pran tip de nèg sa yo? Hein? Tout jounen son djed, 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 djed. Ala djed sa papa. Manman enpav. Efase w devan m non. Non manman m pa renmen sa non m pa renmen sa. Ou pa ka pale fò devan zanmi m nan konsa. Hein? Jan w pale a m pa renmen l ditou non manman m pa renmen l. Malgre m di w non pa pale konsa avè m non. Ou still ap pale konsa avè m devan zanmi m nan. M pa renmen l manman. M pap pran sa nan men w manman. Antouka Dòk, tout sa m ta dwe di w, misye gentan di yo. M felisite w man, so rete moun ou ye a, just focus man. Antouka mesye m vrèman apresye sa. Sa nou panse? Kòman se ta ye? Kòman al depoze nou non, sa nou panse? Non non Dòk monchè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè, n ap jere sa, n ap jere sa. Pa gen pwoblèm, mesye m ale wi, demen si Dye ve. Enben, ale. Non, m bliye, lendi si Dye ve. Enben ok, lendi si Dye ve. Yeah. Bon, sa w fè la menn? Bon, talè wap plen ou pa gen kòb menn, epi kounye a nèg la pral avè nou, epi sa misye ap fè konsa menn? Ah. Yo, si m al moute machin misye la menn, m pap jwenn ti kòb mwen an non. Sa m tou deja pale a misye menn. Banm tèt mwen tande papa. A woule bou an. M gen 2 pye m ap mache sou 2 pye m. E ki zanmi wap pale m la? M pa konn sa wap di non non. Demaske devan m non tifi. Demwazèl, mèsi bokou. Ale non. La m pa nan kou al bagay zanmi. Gen dwa se yo ki gate l wi nan bagay djed sa wi. Manman enpav sa wi ki gate l. Depi sou figi l, ou pa wè lè l. Mesye oo, ou janm depanse lajan pou pitit la. Pitit la fè m pale Bondye, m ap fin granmoun anvan lè m wi. Ah! Humm. Oh Jezi oo. Fò m travay mizik sa wi. Pasa ban m rele Mickey paske m vrèman bezwen misye man. Yo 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 Mickey frè m Sa kap fèt la baz? Nèg poze papa, nèg poze. Kounya m ap antre lakay mwen. Depi maten m nan travay wi papa. Sa kap bay la, sa kap bay, sa kap bay. Bòdè, sa kap fèt? Sa gen la, anfòm? Mouche nou la papa, nou poze menm. Sa gen la, poze. Ki mirak ou banm chèk la? Kot madanm ou, l pa la? Monchè, m vin la m pa wè l non papa. Kounye a wap fè dezòd nan kay la la. Pa gen bagay konsa monchè. Yo, banm al pran yon vè pou ou non. Yo, yo. Bay serye nou pale la. M pral, banm al pran yon vè pou ou. Jere sa, ou konnen m bwè anpil. Pa gen dren, m ap vini. Flaggy. Ah dat sa papa m panse se vini ou pa tap vini. Ah m tap vini monchè, bon e mèt kay ou ye. Ou ka fè règ tan w vle la papa. Sa e sa w konnen m renmen an. Ah ou konn gou m wi papa. Bon lè w rive lakay ou pita. M pral frape rèd. Sa gen menn. Poukisa w tcheke m la? Monchè menn, m pa konn si w sou men w. Ou konnen patnè k fèk vin lopital la? Ti doktè a. Ah, ou konn non misye byen. Oh, misye baz nou li ye, kolòn nou misye monchè. Monchè, misye, m pale a misye, men misye. Se zafè pa nou. M pale a misye, se vre. Men, yo, m pa gen gou pou misye non, baz. Sa k pase? Sa k pase? Pale avè m non. Monchè, sa w konnen k pase. Yo, bon, m sou fè remak la. Ou wè misye ki t ap pran gad lopital la. Dat nan lopital la, men. 3 mwa misye apenn gen la. 3 mwa, wi. Ah, sanble ou pral ban m pawòl. Ann chita non, kay pou ou. Sa pa pwoblèm si w chita la menn. Kay pou ou. Mèt alèz, bon m kanpe non, mèt alèz. Ebyen, ann banm koze a pi byen monchè. Ou konprann? Sa k pase menn? Ah, tout bagay anfòm wi menn. Monchè, m t ap fè yon ti travay sou kibòd mwen la menn, ou konnen m toujou ap jere bagay mizik yo. Epi menn, m di kèt, fò m rele w paske m gen kèk bagay pou m pale avè w bro. Ebyen, ann pale, pa gen pwoblèm non freo. Yeah, monchè, m vrèman kontan menn paske ou akonpli anpil bagay nan lavi w menn, espesyalman nan bagay lekòl ou. E ou konnen depi lontan, depi nan premye ane medsin ou m te toujou ap, you know, ba w konsèy, m te toujou la pou ou menn. Monchè, m gen kèk bagay m vle pataje ansanm avè w. Sa yo te vini m a lide, m di fòk mwen rele w pou m esplike w yo menn, pou m pataje ansanm avè w menn. Yeah, monchè, ou konnen nan lavi menn, lekòl se youn nan bagay ki fè anpil jèn rive nan lavi yo menn. E m vrèman felisite w paske ou toujou kenbe lekòl ou oserye, ou pa fè vye bagay, ou konprann sa m di w la, paske se pa tout jèn menn ki renmen lekòl, bro. Like, for real, se pa tout moun ki renmen lekòl. E grenn bagay m ap di w ankò menn. Ok. Tout jounen son dje, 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 dje kisa? Jan m peye lekòl chè pou m peye inivèsite pou m kole nan bouda w avadra. Ala dje sa papa, manman enpav. Efase w devan m non. Madan. Oh, w a salye m konsa menm. Sa m fè w? Salye w nan kisa? Zanmi m ou ye Laïka? Ou fè m vin la si s on bagay w ap di m di m li pou m al lakay mwen. Ayòl kite sa, ou toujou sou zen ou menm, oh oh. Ah m pa renmen sa, ou toujou sou zen menm wi. M te byen anvi wè w. Bon ou konnen m toujou sou zen epi w rele m vin la. Si s on bagay w ap di m, di m li pou m ale, paske m gentan konnen sa sèlman e lè w bezwen m ou chèche wè m oubyen w fè m vin la. Ah madanm ou pale twòp, gad gwosè fi a vin ye. Ah ban m al yon ti diven pou ou sè m. Ou sipoze konnen kiyès ki bon, kiyès ki move nan antouraj ou. Se sa k fè ou sipoze mefye w de antouraj ou menm. Paske ou pa konn ki moun ki bon ak kiyès ki pa bon. Ou konprann? Zanmi, fòk ou mefye w de yo anpil, anpil, anpil. Paske se pa tout moun menm k ap renmen wè byen pou ou. E se pa tout moun ou wè k avè w e ki vle byen pou ou tou baz. So sa yo se de bagay ou sipoze mete nan kran ou bro. Paske se pa tout moun ou wè k avè w ki avè w vrèman. Yo ka toujou bò kote w men yo pa vle byen pou ou menn. So se sa k fè m konseye w menn mefye w de antouraj ou. Paske sa m te vrèman vle pataje l ansanm avè w paske E si w pa mefye w de antouraj ou bro, li ka yon echèk pou ou, ou konprann? Ebyen anpil mèsi bro. Bondye ap toujou fè wout ansanm avèk nou. Mèsi a ou menm ki toujou akonpanye m nan tout sa m ap fè. Depi premye ane medsin, ou still toujou la avè m bro. Ye frè m. Monchè se sa m t ap di w, m p ap rete non menn paske fò m al travay mizik lan. E ke n ap pale, n ap pale pita oubyen yon lòt fwa bro. Ebyen ok zanmi m. M ap rantre la, n ap pale demen si Dye vle oubyen pita. Pa gen pwoblèm freo. Anpil love. Monchè anpil kouraj menn m kontan tande w frè m. Pa gen pwoblèm baz mwen. Pa gen pwoblèm. Jan w wè m te di w la papa. Ou imajine w menn, dat nou lopital la, e m vin jwenn ou, m vin jwenn ou lopital la. E ou k ta dwe nan plas misye. Ou pa konprann non. Men mwen menm, ou pa gad bagay yo konsa, ou pa wè bagay yo konsa. Men mwen menm m konprann bagay yo yon lòt sans. E nèg andeyò m ye baz. E nèg andeyò m ye. Ou konprann? Yo, misye gentan gen machin la ap woule sou nou la. Mwen menm moto n ap pran vin la, vin lopital la, vin nan travay la. Misye gentan ap moute desann la nan machin wi menn. Misye gentan tèlman gen grad lopital misye vin lè l vle. Nou menm jouk li jou baz nou gentan prezan la. Hein? Bagay la pa ka fèt konsa menn. Flagy, ou se frè m. Mickey se frè m. Men m pa kanpe nan lojik ou ye a. Pa bliye, nou se yon senp enfimye, Mickey li menm li se yon doktè. Ou pa ka konpare tèt ou ansanm avèk Mickey. M pa konn sa w la. W ap pale de w pral andeyò, w pral nan peyi w pou fè Mickey mal. Non, m pa dakò, paske Mickey se zanmi nou. Mickey se yon gwo doktè, nou menm nou se yon senp enfimye. M pa konn sa w la non zanmi m. Nou pa ka konpare tèt nou ansanm avèk Mickey. M pa dakò. Sa a, m pa dakò. Ou mèt chanje ide, men m p ap dakò avè w. M se patnè w se vre, men m pa dakò avè w. M pa kanpe nan lojik sa. Wi pitit. Ou konn sa granmoun nan oze l fè m lòt jou? Ou pa konnen m pase lakay zanmi m nan ki rele Tana? Ou konnen l wi. O o! M panse m ap jwenn granmoun nan lakay la, m jwenn li kanpe devan baryè a fè de ran nan lari an. E sa k te m nan devan zanmi m nan, l ap di yon pakèt bann bagay, m pa ka konprann li menm non. Ou sonje ti gason m konn pale w de li an? Ya, menm si w pa konnen l de fas. Poutèt ti gason an gen djed nan tèt li wi, se yon pwoblèm. O ti vòlè, li nan gang, li nan sesi, li nan sela. E jan manman m ap panse de li an, li pa konsa vre. Li pa konsa, m konnen l trè byen. E zanmi l frekante yo, e bon moun menm jan ansanm avè l. Ou konprann? M pa renmen jan granmoun nan sa k te m nan devan zanmi m nan ankò wi. Kounya jan w soumoun konsa menm, travay ou pa fè lakay ou konsa? Men mouch prèske rantre nan tout tou m gen nan kò m la. Gad jan fanm frekan. Talè. Manman w pa la? Non li pa la non. Li fon sòti la. Granmoun sa menm bon kilè l ap chanje? Kòmsi la e kòmè ou pa ka pale avè l? Kòmsi poukisa ou pa ka pale avè l, di l se pa nan tan pa l lan ou ye la? Sa se tan pa w! Kòman pou yon cheve, pou yon cheve kòmsi l gentan ap minimize jenòm nan? Kòmsi pou manman w se cheve an ki, vwala, m te di w sa. Si se pa yon pwoblèm ou te gen la ou pa t ap rele m. Ou konsa menm. Ah se pa vre, Se lè w gen pwoblèm. Non, konsa w ye. Men manman w biza. Kòmsi cheve an, kòmsi se li menm, se cheve an ki moun nan, se dread lan ki pwoblèm nan. Bon mwen menm, deja w konnen m pa t fò nan jewografi lè m te lekòl. Bon gon peyi aktyèlman la ki kraze plat. Nèg san cheve k kraze l. Di manman w sa. Di l sa, m pa raple m non peyi an non. Men di l sa, kòmsi pou cheve an, manman w pa ka vle kòmsi ebyen ke l chèche yon frè nan lek, ok. M ap fè ti frè m nan renmen avè w. Ti frè m nan pa gen cheve. Ti frè m nan pa gen cheve l ap renmen avè w epi w ap pran yon bagay. M ap mennen l bay manman w. Men manman w biza. Mwen menm m pa konprann ou menn. M pa konprann ou menm non menn. Ou toujou ap pran pòz saj ou menn, bagay menn. Toujou ap pran pòz bon moun ou menn. Ou genlè pa wè sitiyasyon nou menn. Ou genlè pa wè misye. Hein? Bagay yo pa ka konsa papa. Ou toujou bezwen kanpe an tout, kanpe anfas tout desizyon m pran, bagay menn yo, m pa konprann sans sa menm menm menm. Antouka papa, se ou k wè l konsa. Ou menm ki wè l konsa menn. Franchman, mwen m pa panse konsa baz. M pa panse konsa menm. Yo, m bezwen evolye tou menn. Ou konprann? M bezwen woule machin tou baz. Ou konprann? Antouka menn, ou pran desizyon w, si w ap rejwenn mwen, rejwenn mwen. Ou konprann? Dayè patnè nou ye depi lontan. Nou patnè, dayè nou gen nenpòt 5 an depi nou konnen. Depi mwen avè w zanmi baz. Aprè la ou konn misye. Tout dènyeman la, ou konprann? Yo, antouka papa, pa, m swete w pa trèt mwen pou sa m pale ansanm avè w la. Se dosye sa m sot pale ansanm avè w lan la menn, se dosye a nou 2. M swete w pa mete m nan lari frè m. Wi frè m. Ou konprann? Yo, sa w konnen papa? Ti fanm nan, ou pa sonje ti fanm m te gen dènyeman an menn? Natacha. Manzè bezwen, Ah, ok, ok, ok. Manzè bezwen kraze relasyon an menn. Sa k pase? Manzè mande 1000 dola baz, 1000 dola. M sezi. 5000 goud wi. Enben, sa k genyen? 5000 goud, sa k genyen? Pou m bay manzè l. E kot sa m ap fè la pou m ba li la? 5000 goud pa anyen tou non. Non monchè. Yo manzè Sa pa anyen non papa. Antouka m pap rete men m pral ale men m wè l gentan ap fè ta men m pap rete. Yo reflechi a sa m di w yo. Non, nòmalman ou se patnè m, Mickey se patnè m, jan w wè m te di w lan, m pa dakò avè w. Yo m pap rete non men m pap rete. Ebyen, fè pridan men. Fè pridan men papa. Wa salye madanm ou. Fè pridan, fè pridan. Bon m al mete w deyò a. Non n ale non. n ale. M konprann ou Yòl. Men m pa wè sa pou m fè. Tout jan m pale avèk granmoun sa, li pa ka konprann mwen. E mennaj mwen pa ka koupe cheve l. Mwen byen renmen jan l fè cheve l lan. Ou konprann? Epi tou granmoun nan pa ka fè chwa pou mwen. Genlè kay la m ap oblije kite wi franchman. Enben kite kay la. Al jwenn nonm ou. Mwen menm kòmsi tout tou m gen nan kò m yo la, paran m ta manke pale, te kòm m ta pral jwenn nonm mwen. Yon ti tande papa, pa vin kopye sou mwen non. Pale a manman w Laïka. Di l se pa fòt ou, se kè w. Si se li ou renmen, kòmsi li pa ka vle kòmsi se yon lòt moun pran pou w ka byen sezi wè jenòm nan fè l wont. Men si moun nan deja edike, m pa wè poukisa granmoun nan pa ka, ou di l pa la? Non li pa la. M pa wè poukisa, m pa wè poukisa kòmsi li pa ka konprann sa. Pale avè l. Epi ou menm depi lontan ou pa gen art de parler. Sinon ou t ap gentan pale ansanm avè l epitou m panse l t ap konprann sa. Byen ke anpil nan yo tèt di vrèman. Tout fason eseye jere sa men m pa voye w al mete, ok di manman w konsa, se pa fòt ou, se kè w ki renmen jenòm nan, ou pa ka anpeche sa. Pa di e mwen ki di w sa non, paske m konnen depi lontan l pa gen bèl lè avè m. Enben ok baz la, mèsi pou konsèy la wi. Men m pa nan lojik bagay kite kay la. Bon, ou ka plase. Ah ouais. Pa degaje w a manman w lan, manman w e pou li. M ale w deja pa gen pa okenn devan lakò. Ou pa sanm de kontan wè w wi. Bagay chak jou lè m vin la, bay, bay, sa banm, mwen kite manje mwen tande. Ebyen ok, yon lòt fwa. Ann al mete m deyò.